Bonswa tout fanatik mwen yo, nou konn non an deja, Mèt Miko. Bon, jodi a la, vrèman non an m pote l pou nou, vrèman non an se Mathurin Clivens, yon jèn atis k ap evolye nan Petyonvil la. Bon, depi m di Petyonvil la, m pa bezwen di anyen ankò. Bon, non fanmi m se Mathurin, papa m se Mathurin, manman m se Remy. Manman m se Remy, mwen gen on sè e mwen gen on sèl frè. Bon, plizyè patnè, nou konnen deja, plizyè kolòn. Jodi a la m vin pale nou, m vin fè nou konnen kijan de moun m ye. So, m se yon rapè ki trè cool, trè poze. Yo, moun ka jije m sou stil mwen, pou jan yo wè m, yo ka pran m pou kòmsi pou yon bad bon. M trè cool, m trè poze, nou konnen, selon a moun m afwonte yo, m pa ka pa cool e m pa ka pa fè sosyal. Nan mond w ap viv la, la ou konnen voksal la fòk li prezante tou, men m pa gen anpil voksal anndan m, li ka yon 3 pousan. Konnen m bwè ti gwòg, fè ti pwogram, ti bòdi, bagay sa yo, voksal la 3 pousan nan mwen, men sosyal la li plis. Bon, featuring nan anpil nèg, featuring nan anpil atis, bagay sa yo, anpil staff. Bon, jan de moun m renmen, m renmen nèg ki cool. Nèg ki cool, nèg ki poze menm jan avè m. Bon, lè m di cool, m pa di nèg ki twò mou. Di m, cheri m vle w antidòt. Mèt Miko Daddy Vle viv avè w menm pou yon jou m pa ba w matlòt. Mwen vle kenbe men w pou n al nan liv desten pou n al chache yon paj lanmou. Nan mond sa n ap viv la pou m byen di w se sèl ou k nan gou m. Si yon jou ou ta ale m pa kwè m ap jwenn yon lòt tankou w. Ou se tout sa Bondye kreye pou mwen. Lanati kenbe pou mwen, ou fè m santi m nan yon lòt mond, m pa ka kite w pou yon segond. Ou ranpli tout twou vid anndan m, sa koz m pa wè nan lòt fanm. Pwomèt ou m ap toujou la pou ou e m vle pou toujou la pou mwen, paske avè w m vle wè.